Yo yo, sa fèt, Dr. nan kay la, transfè Walmart, Walmart a Bitcoin. Ok, so, si w Etazini, ou pa konn kijan pou achte Bitcoin, oswa ou bezwen achte Bitcoin, ou gen difikilte, so nou ka ede w, ok? So, se yon moun ki voye kòb sou Walmart pou nou. Walmart, Walmart, so moun nan voye kòb sou Walmart pou nou, epi nou just, moun ki Etazini ki voye kòb la sou Walmart pou nou, epi nou just ba l Bitcoin nan sou, e nou ba l Bitcoin nan sou adrès Bitcoin li, ok? So, se yon moun ki envesti, so, se yon moun ki, tankou, ki fè envestisman, li toujou fonksyone avè nou, ok? Nou konn ba l Bitcoin nan san frè, ok, san frè. Misye toujou tann 5 jou, pa egzanp, li tann 5 jou, nou ba l kòb la. Li toujou fè gwo tranzaksyon avè nou, nou ba l Bitcoin nan san frè. Ok, so, li voye 1000 dola pou nou, nou remèt li 1000 dola sou Bitcoin nan, ou ka wè, ou ka wè konbyen BTC nou te ba li. Nou bouche enfòmasyon, paske ou konnen fò w respekte privacy kliyan an. So, gen de bagay nou pa ka mete piblik. Men nou just montre w ke nou bay sèvis la, ok? So, si w yon moun ki bezwen achte Bitcoin ki Etazini, nou ka ede w fè sa. E, si w se yon moun, nou pa fè envestisman, nou pa nan bay envestisman, nou pa fè bagay sa. So, si w bezwen Bitcoin nan, nou just ba w l, ok? Se sèvis sa nou vann, nou just fè w jwenn Bitcoin nan, ok? So, nou pa jere envestisman, si w bezwen e double kòb ou, nou pa fè sa, nou pa konn kijan pou nou fè sa, se jis sèvis. Ou bezwen Bitcoin, ou bezwen Dogecoin, nenpòt kripto monè ou bezwen, nou ka fè w jwenn li. So, si w gen dola, nou ka fè w jwenn li, ok? Ou pa konn kijan pou achte l, n ap fè w jwenn li, ok? So, sa pa menm pran 10 minit pou misye jwenn li. Just voye kòb la pou nou, nou retire l, nou just voye Bitcoin nan pou li, e se tou. Ok? Si w bezwen sèvis nou, ou ka ekri Dr. Dread nan, e nou bay plizyè sèvis, ok? Entegrasyon MonCash Online, kreyasyon PayPal, kreyasyon Wise, kreyasyon bank account Wise, ki se yon bank entènasyonal pou Ayiti, Sendomeng, e Brezil, Chili, nenpòt kote ou ye a, Meksik, nou ka jere sa pou ou, ok? So, nou fè e Bitcoin a PayPal, PayPal a Bitcoin, Bitcoin Walmart, ok? Nenpòt jan, nenpòt tranzaksyon, ou ka ekri nou, n ap ba w sèvis. Nimewo pou ekri nou se 443 545 09 70, ok? E pa rele nou sou nimewo sa, sèlman ekri nou, n ap fè w jwenn sèvis, ok? Se te yon tranzaksyon de 1000 dola Walmart a Bitcoin, ok? So, misye just ban nou adrès Bitcoin nou, nou voye kòb la pou li. N a wè ankò pou yon lòt videyo, se te Dr. Dread, tchaw tchaw.